Mache dwat avèk Bondye, sa pa vle di ou pa ka viktim pou sa. Sa pa vle di anyen mal pa ka rive w. Sa pa vle di ou pa ka frape pou sa. Si w te genyen sa nan tèt ou kòm panse, depi jodi an retire l. Rezon an, ou ka gwo apot, ou ka gwo pwofèt, ou ka gwo evanjelis, ou ka gwo pastè, ou ka gwo doktè nan ministè ou epi w frape. Pa gen kretyen san konba. Pa gen kretyen san eprèv, pa gen kretyen san lit. Kèlkeswa kote w ye, pozisyon ke w ta ye, nou tout ka frape. E youn nan bagay ke w bezwen konnen, ou ka menm sezi, entimite w ou menm avèk Bondye pa ka anpeche w frape. Ou ka nan travay la epi yo ba w lamen moute. Ou ka nan travay la epi yo poudre w. Ou ka nan travay la, yo menm fè bagay pou yo voye w al fè aksidan, se lopital w al rekonèt ou. Sa vle di, pandan w ap mache dwat la ansanm avèk Bondye, tout sa yo ka rive w nan vi w. E w ap wè nan Labib, yo pale nou de Jòb. Jòb se te yon nonm ki te entèg, ki t ap mache dwat devan Bondye. Men toudenkou, se rete l rete tout sa ke l te genyen kòm richès, kòm byen, epi li pèdi yo. Pandan l t ap mache dwat la, pandan l te entèg la. Antanke kretyen, antanke moun k ap mache dwat avèk Bondye, ou ka sezi gen sezon nan vi w, se frap sèlman ke w ap pran. Gen sezon menm w ap konnen nan vi w, se kay an kay w ap pase. Jodi a ou nan kay sa, demen ou nan yon lòt kay. Se kay moun ke w ap dòmi. Sa vle di kisa? Manman w ak papa w mete w deyò pou levanjil. Gen sezon se pou ou menm li vini. Malgre ou frape tèt ou agoch, malgre ou frape tèt ou adwat, ebyen sezon sa se pou ou menm li vini. Menm jan n ap di sezon sa se sezon pa m li ye, ebyen gen sezon se kalamite ke l pote. Gen sezon se dezespwa ke l pote. Gen sezon se move nouvèl ke l pote. Paske sezon sa se pou li menm li fèt. E malgre ou se youn nan moun ki gen yon nivo relasyon ansanm avèk Bondye, entimite w ansanm avèk Bondye, sa pa ka anpeche sa k pou rive w la rive w. Paske w anndan sezon an, se la pou pase menm. Se sa fè nou di, pa genyen ki sa Kanaran san dezè. Pou ale Kanaran fòk ou pase nan yon dezè. Sa vle di gen sezon menm k ap rive nan vi w, se frap sèlman w ap pran, fòk yo rive nan vi w. Gen bagay k ap rive w, se anndan yon sezon ke l ap rive w. Le malheur atteint souvent le juste, mais L'Eternel l'en délivre toujours. Sa vle di sa k ap rive w anndan sezon an, li ka toujou rive w, malgre w ap mache dwat ansanm avèk Bondye, malgre nivo entimite w ansanm avèk Bondye, men sa k ap rive w sou vi w la, l ap rive w kanmenm. Men youn nan bagay ke w bezwen konnen, malgre tout sa k ap rive w, konnen ke gen yon Bondye ki kapab delivre w anndan sa ke ou menm ou ye a. Ou pa ka mouri anndan sezon an. Si anndan sezon an, ou pa kite Bondye, ou pa renye Bondye, ou pa rejte Bondye anndan sezon an, w ap travèse kanmenm. Anpil fwa nan lavi, lè Bondye bezwen brize w, lè l bezwen w pran yon lòt dimansyon ansanm avèk li, lè l bezwen w fè yon lòt rankont ansanm avèk li, li mete w anndan yon sezon. Pou w kapab pran matirite, pou w kapab konnen l pi byen, pou w kapab fè plis eksperyans ansanm avèk li, li mete w anndan yon sezon. Gen sezon w ka sezi, tout moun ki te konn ede w, yo vire do ba w. Gen sezon, tout èd koupe, tout relasyon koupe. Gen sezon, tout sa ke w te genyen kòm byen, yo ale. Nan sezon ou w ye a, pa kouri pou sezon an. Paske gen benediksyon w ap jwenn se anndan sezon an menm w ap jwenn li. Lòske nou gade nan Rit chapit premye, yo di m konsa ke Elimelèk t ap kouri pou sezon an, paske te gen yon famin ki te tonbe anndan peyi a. Li te pran madanm li ki se Nawomi avèk de pitit li yo, y al refijye yo a Moabit, yon peyi kote ke Bondye pa la, prezans Bondye pa manifeste, yon peyi ki modi. Ebyen, se la ke yo menm y al refijye. Paske te gen yon famin ki te tonbe pandan yo menm yo te a Bètleyèm. A Bètleyèm ki se la maison du pain, Ebyen, yo kite la Maison du Pain, y ale nan yon peyi ki modi. Y al chèche manje. Enben, lè yo rive la, yo fè defisi. Gen sezon ou wè w ladan l, paske moman difisil, paske bagay yo parèt nwa pou ou, ou kite sezon an, ou ale nan yon lòt sezon ki pa sezon pa w, ebyen ki sa k pase ou ka fè defisi. Ebyen lòske yo te rive a Mowabit, Elimelèk mouri avèk de pitit li yo. Yo fè defisi, paske yo t ap kouri pou yon sezon, paske te gen yon famin ki te tonbe nan peyi yo a. Gen sezon ou wè w ladan l anpil fwa pou ou menm, se youn nan pi vye sezon ke w te ka konnen nan vi w. Men pou Bondye se nan abondans ou ye. Paske ou k ap kouri pou sezon sa, ebyen w al tonbe nan yon sezon ki pa sezon pa w, ebyen ou fini la. Mache dwat avèk Bondye pa ka anpeche sa k pou rive nan vi w la toujou rive. Men sa ki enpòtan antanke kretyen, antanke moun k ap mache ansanm avèk Bondye, ou bezwen gade lafwa. Ou bezwen fè Bondye konfyans anndan sezon an. Pa kouri pou sezon an san ke w pa konsilte Bondye. Pa kouri san ke Bondye pa ba w direksyon, san ke l pa ba w oryantasyon. Mèsi paske w te pran ti tan sa pou te gade ansanm avèk mwen ti videyo sa. Se te avèk ou, JJD de Comedian.